Que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Se toujou yon plezi pou ke nou, jan n konn toujou di li, pou nou kase avèk nou le pain de la parole. Le pain de la parole, pou nou kase sa avèk nou. E pa bliye, kòm nou konn toujou di l, e pawòl Bondye, se pawòl ke mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe genyen, e nou dwe pratike, e nou dwe viv selon pawòl la, e se sa ki pral ede nou mennen yon lòt vi, ki pral ede nou amelyore vi nou. Donk nou te gen yon bon tan nou t ap entèveni sou la manifestation générationnelle et ses différentes manifestations dans la famille. Donk nou te fini avèk entèvansyon sa yo. Je crois que se, m kwè nou te pase anviwon 7 lendi. E donk nou beni non Lesenyè pou sa. Donk pou entèvansyon nou nan sesyon sa, e nou pral pale siy yo nan fen tan an. An en mo, nou ta ka pale fen tan, siy yo e nan fen tan an. Nan 2 Timote chapitre 3, le verset, 2 Timote chapitre 3, vèsè 1 a 5, li di, Mete sa byen nan tèt nou, nan dènye jou yo, tan an pral difisil anpil. Moun pral fè rayisab, y ap renmen lajan, y ap fè grandizè, lògèy ap plen, ap vire tèt yo, y ap pale Bondye mal, y ap dezobeyi papa ak manman yo, y ap engra, y ap san okenn respè pou bagay Bondye, kè yo ap di, y ap san pitye, y ap pale moun mal, y ap fè gwo kòlè, y ap brital, yo p ap vle wè sa ki byen menm, y ap mòde an trèt, y ap fè kòlè fasil, lògèy va gonfle lestomak yo, y ap pito plezi pase sèvis Bondye, y ap fè tankou y ap sèvi Bondye, men yo pa kwè nan pouvwa Bondye a toutbon vre. Pa mele ak moun konsa menm. Nan Travay Apot, an fransè yo ta di Actes des Apôtres, Travay Apot chapit premye, le vèsè 11, li di, e de zòm yo di yo, Nou menm moun Galile, poukisa nou rete la ap gade syèl la konsa? Jezi sa a ki fèk sot nan mitan nou an pou monte nan syèl la, li gen pou l tounen menm jan nou wè l monte nan syèl la. Siy yo nan fen tan an. Yon siy se bagay ki pèmèt nou konnen, nou devine, nou prevwa yon bagay. Nan yon sans, yon siy se yon anons oubyen yon avètisman ki kapab ede nou fè preparasyon si sa nesesè. Aprè delij la, Bondye te bay yon siy ki se akansyèl, sa ki vle di li p ap detwi latè ak dlo ankò. Jenèz 9, vèsè 12 a 17. Eli te anonse Akab pral gen lapli aprè yon ti bwi ki anonse lapli a, daprè 1 Wa 18, vèsè 41 a 44. Gen anpil siy biblik ak pwofetik ki montre nou nou rive vrèman nan fen tan an. Doktè John Walvoord montre ke anlèvman legliz la p ap presede okenn lòt siy jodi a. Anpil bagay n ap wè, n ap tande, montre nou ke Jezi ap vini talè konsa. Lè disip Jezi yo t ap kesyone l pou yo te kapab konnen ki siy k ap montre retou l nan Izrayèl, Jezi te ba yo yon pakèt siy. Li di gè, bri de gè, gwo tranblemandetè, famin, epidemi, eksetera. Alò, frè m ak sè m yo, zanmi m yo, e yon siy li vle di on bagay. Donk, sa nou remake jodi a, li vle di nou ke Jezikri pa lwen pou l tounen. Pa bliye, mwen di nou, yon siy li anonse yon bagay. Jan n te di a, pou Bondye te montre ke l p ap detwi latè pa dlo ankò, li te bay yon siy. Pou Eli te anonse Akab pral gen lapli, se atravè yon siy. Donk, siy yo, yo pa pou granmesi. Donk, Jezikri, li te gentan anonse disip yo, lè l ap retounen, kijan bagay yo ap ye. Nan Nouvo Testaman, nan Levanjil sinoptik yo, alò lè nou pale Levanjil sinoptik, w ap wè mesye yo, yo ekri ansanm, sètadi yo di menm bagay. Se vre, se kat evanjil, men yo chak, yo kanpe Jezikri yon fason. E Matye, li prezante Jezikri kòm wa. E Mak, li prezante Jezikri kòm sèvitè, tandike Lik li menm, li prezante Jezikri kòm Fis de lòm, e anfen Jan, li prezante Jezikri kòm le Fils de Dieu. Donk, nan sans sa yo pale de levanjil sinoptik. Alò, se sa k fè, nan levanjil sinoptik la, yo, Jezi se siy yo te bay ak bèje yo. Nan Lik chapitre 12, vèsè, padon, Lik chapitre 2, vèsè 12. Disip yo te mande Jezikri, Ki siy k ap montre ke w ap vini? Jezi te reponn yo, Anvan fen tan an, ap gen gwo siy nan syèl la. Lik 21, vèsè 11. Siy yo ap anonse, siy yo nan solèy la, nan lalin nan, ak nan zetwal yo, Lik 21, vèsè 25. Jan nou te di anvan, siy yo pa vini san enpòtans. Yo vle di yon bagay. Kòm kretyen, nou dwe toujou ap veye e bay anpil valè ak siy yo, paske sa vle di yon bagay. Siy yo, frè m ak sè m yo, yo pa vini pou granmesi, yo anonse yon bagay. Menm jan nan kò w, e lafyèv la pa vini konsa, li anonse yon bagay. E lè w gon bagay nan kò w, se yon anons li bay, e sa vle, sa konn Sa oblije nou kouri al wè medsen paske pou konnen kisa siy sa a vle di. Pa egzanp, yon moun ki gen yon ti gratèl sou po li, yon ti bouton, oubyen yon doulè kèlkonk, se yon siy. E li dwe al enfòme pou konnen kisa sa vle di. E se sa k fè nou di, kòm kretyen, nou dwe toujou ap veye e bay anpil valè ak siy yo, paske sa vle di yon bagay. Nan fen tan an, gen anpil bagay ke nou wè, ke n ape konstate. Li enpòtan pou nou remake kòmansman siy yo anonse anlèvman legliz sou latè. E sa dwe eksite nou pou nou fè plis preparasyon. Donk, lè nou wè siy yo, yo anonse nou. E yo anonse anlèvman legliz sou latè. Paske pa bliye, legliz la, e se zafè Jezikri. Li pa vin rete sou tè a toutan, paske Kris ap retounen pou anlve legliz la. Se nan sans sa a w ap wè disip yo te mande ki siy nou va genyen, nou va wè, e lòske ou va retounen. E Jezikri te di disip yo sa. Li te bay yon pakèt siy. Alò, se sa k fè mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe prepare nou. Nou pa yon moun ki ap viv menm jan avèk lòt moun yo. Paske moun ki pa konnen Bondye yo, e gen bagay yo pa kapab konprann. Men, nou menm k ap sèvi Bondye, ki se pitit gason Bondye, ki se pitit fi Bondye, lè w wè siy yo, sa vle di yon bagay. Menm jan an, lè gen yon siy parèt sou kò w, ou chèche wè medsen, ou fè aranjman. Ebyen, se menm jan tou, nan fen tan an, jan nou wè bagay yo ap dewoule a, li enpòtan pou ke mwen menm ansanm avèk ou nou prepare nou davantaj, paske sa vle di yon bagay ke Jezikri pa lwen pou retounen. Konsènan retou Jezikri, ap gen de vini oubyen de etap. Retou Jezikri ap genyen de vini oubyen de etap. An se ki konsèn a retou Jezikri, gen anpil moun ki pa dakò avèk sa. E se toutafè nòmal e li kapab difisil pou yo konprann sa. Paske si yo pa nan Bondye, se toutafè nòmal. Men, yo di retou Jezikri a l ap genyen de vini. Ap gen youn sekrè, ap genyen youn vizib. Premye retou k ap sekrè a, alò jan m di youn vizib, sètadi Jezikri l ap vini, li p ap mete pye l sou tè a. L ap rete anlè pou legliz la. E se sa n ta rele retou envizib oubyen retou sekrè. Nan 1 Tesalonisyen, 1 Tesalonisyen chapitre 4 vèsè 16 e vèsè 17, tande sa l di, li di, Lè sa a, n a tande yon gwo lòd pase, n a tande vwa chèf zanj lan ansanm ak kout klewon Bondye a, epi Seyè a menm va desann sot nan syèl la, moun ki te mete konfyans yo nan Kris la, lè yo te mouri, se yo ki va leve sot vivan an premye. Apre sa, moun ki va vivan toujou, lè sa a, y ap vin pran nou nan nou menm ansanm ak moun ki sòti vivan nan lanmò yo. Y ap mete nou sou nyaj yo pou n al kontre Seyè a anwo, konsa nou tout n a toujou ansanm ak Senyè a. Donk, premye vini Jezikri a, l ap vizib, l ap envizib. Donk, legliz, l ap vini deplase, epi legliz pral rankontre l anlè a. Alò, yo di, vini sa a, se de kategori de moun k ap fè pati ladan l. Dabò, se mò an Kris avèk vivan nan Kris. Mò nan Kris avèk vivan nan Kris. Sa ta vle di se, sa vle di se moun ki gentan aksepte, ki te gentan aksepte Kris avan yo mouri, ebyen moun sa yo, yo ap tande son twonpèt la. E moun ki vivan yo, yo va swiv yo. Alò se sa k fè retou vizib la, retou envizib la, l ap fèt pou de kategori de moun. Swa lè mò an Kris ou lè vivan an Kris. E se sa k fè mwen di, mwen konn di, fòk nou bat pou nou fè pati de de kategori moun sa yo. Li p ap vini pou moun ki legliz non, tande byen, nan sans mwen di pou moun ki legliz. Gen anpil moun se legliz yo ale, yo pa nan Kris vre, yo pa aksepte Jezikri vre. Se sa k fè yo pale lè mò an Kris e lè vivan an Kris. Se pou nan Jezikri. Se vre l ap vini pou anlve legliz. Men anndan legliz la, genyen de kategori de moun. Gen moun ki vin legliz, gen moun ki kretyen. An en mo, m ta di moun k ap swiv Kris. E si se moun k ap swiv Kris yo, yo nan Kris, donk y ap genyen privilèj pou yo tande son twonpèt la. Sètadi, moun sa yo ap gen yon orèy espirityèl. E menm jan, kèlkeswa kote moun nan te mouri a, e depi l te nan Kris, ke l te mouri nan lamè, kèlkeswa kote l te mouri, ke avyon te kraze avè l, yo pa t jwenn kò a, ebyen, l ap tande son twonpèt la. Epi answit, vivan yo, yo ap tande son twonpèt la. E se yo k ap swiv li. Nan 2 Tesalonisyen chapit 2, vèsè premye, li di, Ann konsidere lè Jezikri, Senyè nou an, va parèt pou l sanble nou ansanm bò kote li, frè m yo, men sa m ap mande nou. Nan vèsè 2, li di, Pa kite pèsonn twouble lespri nou fasil, ni fè nou pèdi tèt nou ak okenn mesay ki swadizan sòti nan Bondye, ni ak okenn bèl diskou, ni ak okenn lèt mwen te swadizan, okenn lèt mwen ta swadizan ekri nou, pou yo fè nou kwè jou Senyè a rive deja. Donk, isi, lapot Pòl, e la l ap montre gran rasanbleman k ap gen, epi l tou egzòte lè kretyen de Tesalonik pou l pa kite lòt moun vini k ap plen tèt nou. Donk, frè m ak sè m yo, premye retou a, li ap vizib. Ke nou li nan 1 Tesalonisyen chapit 4 vèsè 16 e 17, 2 Tesalonisyen chapit premye, y a osi Jan chapit 14 vèsè 3, e anfen, y a osi 1 Korentyen chapit 1 Korentyen chapit 15 vèsè 51 a 54. 1 Korentyen chapit 15 vèsè 51 a 54. 1 Korentyen chapit 15 vèsè 51 a 54. 4, tande sa l di. Li di, m ap devwale, m ap devwale nou yon sekrè. Se pa nou tout k ap gentan mouri, men nou tout nou gen pou n chanje fòm nan yon ti kadè. Anvan nou bat je nou, lè dènye kout klewon an va kònen, paske lè klewon an va kònen, moun ki te mouri deja yo va leve sòti vivan pou yo pa janm mouri ankò. Apre sa, nou tout nou va chanje fòm, paske moun ki gen kò ki fèt pou mouri a, ki fèt pou pouri a, yo gen pou yo resevwa yon lòt kò ki pap pouri. Moun ki gen kò k ap mouri a, yo gen pou yo resevwa yon lòt kò ki pap janm pouri. E lè moun ki gen kò ki fèt pou pouri a va resevwa kò ki pap ka pouri ankò a, lè moun ki gen kò k ap mouri a va resevwa kò ki pa ka mouri a, lè sa pawòl ki ekri nan liv la va rive vre. Pa gen lanmò ankò, nou genyen batay la nèt. E anfen, frè m ak sè m yo, n te di, e premye retou a, l ap vizib, se pou legliz. Donk, se sa k fè n te mande, se pou nou goumen pou nou fè pati de de kategori moun sa yo. Si nou gentan mouri, fòk nou se yon mò an Kris, epi si nou ankò vivan, fòk nou se yon vivan an Kris. E anfen, dezyèm retou a, l ap vini sou tè a pou Izrayèl. Paske pa bliye, genyen Izrayèl, genyen legliz. L ap vini pou Izrayèl, daprè Zakari chapitre 14 vèsè 4, e Travay Apot chapit premye vèsè 11. Donk, dezyèm retou a, l ap vini pou Izrayèl. Lè sa, retou sa a, l ap vizib, l ap akonpaye legliz, epi lè sa a, l ap vini pou Izrayèl. Anfen, frè m ak sè m yo, li ekstrèmeman enpòtan pou ke lè w gade siy yo nan tan an, li vle di yon bagay. Piske siy yo vle di yon bagay, li enpòtan pou ke mwen menm ansanm avèk nou, pou nou chanje fizi nou depòl. Pou nou pa senpleman moun ki al legliz, men se pou nou sanble avèk Jezikri. An mo, moun ki sanble avèk Kris la, menm lè l ta pase pa lamò, l ap yon mò an Kris, l ap gen privilèj pou l tande son twonpèt la. Tandike sa yo ki ankò vivan, y ap gen privilèj osi pou tande son twonpèt la, paske yo se moun ki nan Kris. E se sa Pòl di, ke moun ki mouri anvan yo, vivan, mò an Kris yo, lè yo tande son twonpèt la, kout klewon an, y ap gen yon lòt kò, y ap gen yon lòt kò pou yo al rantre dan la prezans de Dye, yon kò ki p ap gen maladi, yon kò ki p ap gen doulè, yon kò p ap santi grangou, se idèm pou vivan yo. Ke ou te gen dwa ap dòmi, ou te gen dwa an vwayaj, epi depi lè a rive, epi w ap senpleman tande son twonpèt la, enpi w vole, ou kite sa. Epi, Jezikri ap ba ou yon lòt kò, yon kò ki p ap mouri, yon kò ki p ap pouri, yon kò ki p ap soufri, yon kò ki p ap grangou, se menm jan avèk moun ki mouri yo, n ap gen menm kò a. Kò nou, nouvo kò moun sa yo pral genyen an, mò an Kris yo, ebyen, e nou menm tou ki vivan an Kris, e si nou poko mouri, n a pral genyen yon nouvo kò tou. E lè sa a, nou pral pase tan nou avèk Lesenyè Jezikri. E anfen de di, dezyèm vini an se pou legliz, premye vini an se pou legliz, l ap envizib, epi dezyèm vini an, se pou Izrayèl k ap akonpaye de legliz, paske pa bliye, legliz genyen pou al pase setan e dans la présence de Dieu dans le ciel. Alò, setan, e sèt alò, nou pral genyen grann tribilasyon. Alò, frè m ak sè m yo, n ap fini pou nou di nou, an nou sèvi Bondye davantaj. Okontrè, lè nou wè siy yo vini, se pou nou priye davantaj. Se pou nou viv pou Bondye davantaj. Se pou nou mache yon fason ki agreyab aux yeux de Dieu. Epi sa ou bezwen met nan tèt ou, konnen ou pa lakay ou. Se de pasaj ou ye sou tè a. Pa bliye, nou se yon sitwayen terès e an menm tan yon sitwayen selès. Donk, kan lè w rive pou w ale, ebyen, w a prale, paske mèt ou rele w, ou pa gen lechwa. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Bòn joune e bòn semèn.